Fayou. Mwen renmen w Fayou. Mwen renmen w pou lavi Fayou. M pap janmè kite w Fayou. Malgre n ap viv a distans Fayou. Je t'aime beaucoup plus Fayou. Ou fè. Rete. Ou pa ka tout tande doulè kò non mizik, mizik. Ah, monchè, fò depoze mizik la, m bezwen pa. Sa gen di piske tout ou bezwen moun ou menm. Ah, m bezwen. Oh, fò chita, m bezwen, m bezwen pa. M gen lontan pou m te di w sa. Sa w pral di m la? On mizik m ap panse pou on ti fanm m apèn gen la. Sa k gen ankò? Sa k genyen? Ah, men chita non, pa. Ah, m ap chita. Non, pe kouri sa m pral chita. Eh, pa. Ban m fè l lèd konsa. M ap koze a on ti fanm, on fanm konnen. Oh, tou lèd. Oh, li di m konsa, men gwosè figi m. Oh, men pil dan nan bouch mwen. Oh, li blase m. E sa k pi mal la, pa. M tèlman wont de m pakèt timoun. Yo tonbe ri nou sou mwen, wi, pa. Oh, men ti sa genlè se yon kretyèn li ye, li renmen bay verite. Eh, tande non. Ah, ou vle di m, ou vle di m lèd vre, pa? Pou m di w byen, si w pa sanble avè m, e pa fòt. Wi. Gade jan m byen kanpe. Wi. Kòman m fè, kòman m fè konsa mwen bon? W ap gade pou w ap wè se yon mannequin m ye. Pou m di w byen kòm se pitit gason mwen, men pa men m pral ba w verite kounye a. Ou konprann sa? Men pa fache non. Pou m di w byen, ou poko konn manman w. Se pa avè m ou sanble. Kisa pa? Eeh gwo dam nan ki nan kay la avè m. Tout tan, tout tan m ap rele l manman, ou vle di pa manman m? Se pa li k manman w non ti piskèt. Se pa li k manman w. Kiyès ki manman m pa? Bagay sa tris. Kiyès ou gen k manman w? Di m non pa, m bezwen konnen paske bon fèt manman pral rive pou m ka fete fèt mwen. M bezwen konnen. Kisa? Kòkòt manman w? Kisa? Mwen tande l la.